Granmoun sa rete lwen la mesye. Mesye wo, pou dat m ap mache men. Oh, adje. Wey! Sa ki gen chen renmen chen! Dyaspora nan kay la! Dyaspora nan kay la! Dyaspora! Oh! Oh, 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 pitit dyaspora! Oh! Ki dyaspora sa? Ki dyaspora sa? Ou te isi pitit? Ban m bò chèz pou nou pale, ban m bò chèz. Ban m bò chèz pou nou pale. Ban m bò chèz. Ban m bò chèz. Ban m bò chèz pou nou chita pou nou pale. Mezanmi! Ay! Sa k ap fèt menm? Kòman bagay yo ye? Monchè, ou vin chèlbè. Ebyen, e pa konsa m te pito granmoun nan. Kote w jwenn bagay sa ki nan bouch ou a pitan? Bagay sa ou konnen depi se nan. Non, pa manke frekan. Depi se nan bò ou ye, e pa fòt mwen. Non, ou frekan, ou son frekan anpil. Oh, ou ka malad, ou ka fè maladi a. Ok, pitit an wi, pitit an wi. Ebyen, nou kite sa, n ap pale lòt pawòl, n ap pale lòt pawòl. Pitit an wi, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Kòman ou gen pwoblèm nan? M gen anpil pwoblèm, gen anpil moun nan katye a, m dwe ti kòb. M dwe ti kòb pou m peye ti kòb yo, m pa ka jwenn, m peye, m ap resi travay, m ap resi di pitit an wi. Jan frè la, jan frè la, kòman ou pa ka. Mizè k ap bat mwen, mizè. Kòman mizè? Mizè, anpil mizè k ap bat mwen. Anpil mizè, anpil mizè. Frè ou swa. Ah, ou konnen anpil mizè, ou konnen menm ti mizè ap bat ou pa ka lage kò w yon fason. Kote kabrit yo menm? Kote bèf yo? Ah, vòlè, vòlè, lè fini move tan te pase, te gon maladi ki te rele monavilis, li pase ki twe tout kabrit, tout ponyòl. Bon, pa gen, ah. Monchè, kote m te ye lòt bò a, se glas ki tonbe sou nou, bagay, ou wè m vini la, ti bout pantalon. Men, ou fre pitit mwen, ou fre, ou gwo, ou bèl. Konnen, bon, ou fre. Papa, m sonje majò te fè mwen, bon, m gen chans. M jwenn travay agogo lòt bò a, m kite yo. Ah, pitit, m ap touche, m ap touche, wi. Paske bagay sa, bagay sa. Monchè, pitit, m pa t kontan bagay sa menm ou te met nan bouch ou la. Monchè, men, ou konn kòman vi a ye. Se tout moun se mete kach nen paske on est la, son de maladi, son de maladi. Ah, monchè, m sot mache anpil la, m sot pran yon pakèt wout, yon pakèt wout, mwen m pa sonje kay la. Lè m te leve la, se timoun piti, vini piti, m pa sonje kay la. M oblije mache, m vin la, monchè, m swaf, m swaf anpil, m swaf anpil. Men pito m gon vwazen k ap vin kote m la kounya la. Ou konnen moun m dwe k ap vin chache ti kòb yo nan men m, kite m antre m ay bò dlo a. Ok, ok, lepè. Lepè a genlè panse m vini ak kòb isit. M poko menm vini, m tou swe tou bouke pou li gentan mete dosye lajan sou do m la. Paske m konnen misye te plen bèf, plen kabrit. M te jis vin la. Si misye te vann yon kabrit la, yon bèf, m ta bay trip la. Paske m swag la fòm, m sot lòt bò, m pa vin a yon goud, pa gen kesyon de maladi sa. Fè moun pa travay. Che, monchè, m pap rete non, m prale kounye a. Se, m pa konprann bagay la menm. Oh, kote pitit gason m nan pa ale mezanmi, kote? Epi menm te pote dlo a pou li wi. Hey! Se sou kont pitit gason m sa m te gen tout espwa mezanmi, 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 pitit gason m nan son entelijans. Oh non! Woy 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 ou menm kap gadem la abone chanel tande. Kouman w fè sòt konsa? Ou pa janm pran san w pou di yon bagay. Ou menm kap gade video sa. M renmen misye. Abone. Abone, like. Nan kòman w nice.